Yon mafya. Kanpe la. W ap gade m. Se premye fwa w wè moun. Pase ti kaka nou min. Se premye fwa, se premye fwa w wè moun. Sa k genyen, sa w ye? Chèf ou ye, w ap gade m nan. On mafya wi, bòs la. On mafya w ye? On mafya wi. Èske sa fonksyone? Mwen, mwen fonksyone a tèt mwen, on mafya. On mafya w ye la. W ap gade m, ou wè m on mafya m ye, w ap gade m, w ap gade m on bon pa pa fè kaka monchè. Depi w wè m, depi w wè m, ou wè kiyès m ye. Men bòs la, m pa konnen w non, bòs la. Bòs la, m pa konnen w. Efase l, bòs la. Fizye l, bòs la, fizye l. Ou konn sa m bezwen? Efase l, bòs la. Ou konn sa m bezwen? Di m non, bòs la. M bezwen nèg ki pou travay avè m. Oubyen m fizye w, sa w pase? Men bòs la, on mafya rete on mafya wi, bòs la. Bon, mwen bòs la, si w pa ka ba li, bon m ba li pou ou. On mafya rete on mafya, bòs la. Ou twò cho ou menm. Ou twò cho. Respè, bòs la. On mafya rete on mafya. On mafya rete on mafya. Ok, w ap swiv mwen? Deja. M ale, m ale met bagay lan mwen. Yo, piti mwen men sa nan wi tchou. Oh! Aye la yo, yo sòl la. Ye, ou konnen nou poze. Ou pa moun ansanm avè w la? Non, mwen sèl. Ou sèl ou la? Yeah. Men fè lawout menm. Men ann fè lawout non. Kote Alexandra met liv la? Kote w met liv la cheri? Alexandra! Cheri. Kote w met liv la? Li menn la. Kote l? Depite a rele m la menm m pral kote l. Jack kite l mwen, kite l. Kite l. Sou mwen pran telefòn nan misye cheri. Kounya la sa pa regle la. Pa diskite yon bagay ansanm ak depite a cheri paske ou konnen bagay yo fò pou nou diskite ok. Pa diskite. Enpòtan w byen fè pridan nan lari a. Eh dakò cheri. Bon, depite a la, an gran jan. Ya, cheri m soti, w a fè konsa. Yo tou, ti mesye, ou konn sa k pase mesye. Jodi a yon fwa l ye, n ap fè lawout la epi nou gen pou n tann bòs la la, fòk bòs la met bagay nan men nou. Wi. Paske mwen m pa ka fè lari a konsa. Bon, konnen se mafya l ye papa. Anba bòs la, bòs la te vin tann li. An menm tan la, n ap poze nou la an menm tan. Yo tchou ou menm kòman w kanpe la, e lakay ou ye la tchou? Non, ou konnen fò n swiv. Ou pa lakay ou la papa, ou pa lakay ou la menn. Si m ap veye w fò w veye m tou wi tchou. Ok. Ya, n ap poze nou la epi n ap tann bòs la la. Epi bòs la met bagay nan men nou pase mwen menm se mafya m ye pase mwen menm m pa k ap mache, m pa k ap mache m pa gen bagay nan men m. Cheri, senatè a pral vin la, fò pale serye avè li pou wè si n a jwenn yon solisyon. Non, m ap pale serye ansanm avè l paske lè l te vin la e lè m te rele l lan, e paske m te di fòk li vin la menm pou m pale ansanm avè l paske bagay sa k te rive pitit mwen avan yè an menn sa vrèman fè m mal anpil. Wi. O, senatè a! Sa k ap fèt la a? Anben, ou deyò a la, ou deyò a la? Anben, oke, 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 m ap fè yo al ouvè pou ou, m ap fè yo al ouvè pou ou. Men oke. O! Sekirite a w ap dòmi? O, o! E, e, senatè a deyò a, lese ba l mwen, silvouplè. Pi rapid. Anben, oke. E cheri senatè a pral vin la wi. E m voye sekirite a dèyè mwen. E ou mèt antre. Apre sa m ap rele w m ka vin sèvi l yon bagay pou l bwè mwen, ou konprann? Ah ben ok. Nan lòt bò a la cheri. Anben ok cheri. Nan kwizin nan. W a rele m si w bezwen. Ok bebe. Yo, di m non, sa gen la cheri? Ak pran la menn. Ou pa janm pa fè jalouzi bagay. Sa l ye, di m non. A cheri ou deja konnen m nan lari a menn. Ya. Talè cheri m ap rele w. Talè. Shit man. Shit mafya anvayi man, shit. Depite. Depite fini an. Oh, sa k ap fèt? A non. Mezanmi, kòman w ye? Anfòm, sa k pase? Mezanmi, monchè, ta nou. Sa fè lontan vini. Ah, nou la, n ap goumen, n ap travay. Menm papa, ou rete w ap travay di menn, sa k pase menm? Nou la, nou la, nou la. Kòman fanmi an ye menm? Ou konnen nou la, n ap batay ak lavi a, n ap pase mizè avèk. Konn kòman bagay ye. Kòman timoun yo ye menm? Oh, tout trè byen, madanm anfòm, timoun anfòm, tout anfòm gras. Yo, sa fè bri. Ey, pa bouje. Ki reyinyon gen la, di m non. Oh, bòs la, ann fè kaka la non, bòs la. E se bòs la voye w, bòs la, di se bòs la voye w. A ki bagay bòs, ki kaka misye ap pale la mesye? Bòs voye, kisa misye di m la mesye? Yo, se bòs la voye w pa vin fè kaka la. Ki bòs la? Idantifye w menm. Rapid vit. Monchè depite menn, konnen w rele m òtefra menn, kote m te ap viv vrèman lwen. Men, m te resevwa apèl ou. Men m pa t ka gentan vin kote w vre, paske m te vrèman okipe. Ou wè kilè m vin kote w? Byen ta. Men m oblije reziye m kanmenm, paske m gen bezwen w, m konnen w gen pa bezwen m kanmenm. Sa k fè, m fè tout sa k depan de mwen. Jan w wè m di w la menm. M vin kote w la fòk nou pale. Men m pa gen tan. M p ap tèlman rete la non. Sa n gen pou n diskite a, n ap diskite tout la jodi a. Ouff, monchè, lè m te rele w tounen dènyèman, Ya. gen yon bagay ki t ap boulvèse m. Ya. Men madanm nan m te chita ansanm avè l, li te di fòk mwen rele w. Mwen di, jou sa m rele w, m di fòk ou vin lakay mwen menm pou nou chita pou n pale. Ou konprann? Monchè, m byen kontan ou vin la jodi an. Men. Ban mwen, ban mwen, rapid vit. Ya. A ou konnen menn, bagay yo konsa l ye menn, ou pa ka lage kò w nan lari a nenpòt jan menn. Yo menn, gad on nèg k ap fè lari menn. Non, si se bòs la voye w met bagay nan men nou, pa sipoze al vin prete sou nou. Non, se ke yon bagay konsa l ye menn, ou pa ka nan, depi w nan lari a menn, yo menn, fò w abitye, fò w konn fè lari menn. Sa l ye la menn? Non, ou deja konnen kòman bagay yo ye menn, kòman vi a ye papa menn. Ya, ou konnen menn. Ya, sa ap tonbe menn, di m non papa. Èske bòs la voye m di met bagay nan men nou menn? Se sa k pase. Oh, se nou pral fè lari a la granmoun la, papa. Nou pral fè lari a la granmoun la menn. Kèt menn. Sa fè lontan wi m pa tande Alexandra. An pasan banm rele l. Alexandra, ki non menm li met pou ti manzè? Alexandra? M gen gwo pwojè pou Alexandra wi. Sa manzè pa pran telefòn nan menm? Kèt, li pa pran telefòn nan nan menm. Kèt, jan m konnen m bezwen Alexandra la menn Alexandra pa pran apèl la, shit! Senatè, sa w panse de sa m sot di w yo? Monchè, se avèk anpil tristès lè m ap gade, m ap tande kòman pèp la ap kriye, sa fè mal anpil, depite. Men, elas, elas, paske w ap gade prezidan ki t ap travay pou pèp, ki te vle travay pou pèp, wi li t ap travay pou pèp, kote l? Li mouri. Paske pa t gen yon antant, pa t gen yon, li pa t jwenn yon moun ki te chita bò kote l, pou t ap pale ansanm avè l, ki t ap ba l yon seri de konsèy. Monchè, Èske w wè l bèl? Sa vrèman fè m mal anpil, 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 anpil. Sa domine m menm anpil. Monchè, depite ban m di w. Prezidan, se yon prezidan m te renmen. Misye mouri, men sa fè m mal anpil. Misye pa t panse. Toutan misye ap di w l ap tape, l ap tape. Men fò w ap tape, kot tape yo? Fò w tape moun tou. Ban m di w, revolisyon pa janm fèt pou san pa koule. Fò w manje moun, leve moun, touye moun. Paske imedyatman w fè revolisyon, san pa koule, ou poko nan revolisyon. Toutan misye te ap di konsa, monchè, m pral tape moun. Si l te konn y ap tape moun yo vre, li pa t ap mouri. Li pa t ap mouri. E misye goumen anpil tou. Wi, l goumen. Men, goumen an pa nan. Kounye a, sa k vin pase kounye a la? Li mouri. Tout nèg konn ap rele, viv, viv. Kibò? Pòch yo potko plen. Ou konn sa k fè m mal la? Menm dyaspora pa ka antre nan peyi a. Egzakteman. Menm dyaspora pa ka antre, tout lajounen se yon bagay kidnapin, kidnapin. Sa vrèman pote malè. Sa ka fè kidnapin yo daprè ou menm? Franchman, m pa ka imajine bagay sa. M pa ka konprann kiyès k ap fè bagay sa. E sa fè m rele w pou n konn sa n ap fè. Depite, ann pa sontre sou sa. Monchè, jan n ap viv la, li pa bon, m pa renmen l. Monchè, m ap fè w pase nan yon bagay. E pa ou sèlman non, nou ap pase nan yon bagay. Men sa k pase, nou ka pale devan misye men nou konnen sekirite li m pa. Non, misye pa gen pwoblèm non. Misye pa gen pwoblèm. Li ka, ou konnen se sekirite m li ye, fòk li ret la ansanm avè m. Wi, ou di m ka pale prezans misye men. Ou ka pale, ou ka pale. Men kisa w te vle di menm? M ap di w men afè bay kòb n ap regle, men m pa vle pale devan prezans nèg la menm. Apre, ou konnen apre pitit gason m nan se misye. Wi, se sa menm. Wi. Li p ap lage, li p ap vann. Non, ou mèt pale. Monchè, gon seri de bagay ki sou, k ap vini pou mwen la menm. M te vle fè yo vini sou non w. Kisa l ye la? Dil menm, kokayin. Monchè, m pa kwè m ap patisipe nan bagay sa. Pa fè sa, tande, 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 pa fè sa menn. Se kesyon de plen pòch li ye wi zanmi, ou pa konn sa menn. On kesyon de plen pòch wi se depite. Pa fè sa monchè menn. Gade, ou konn sa m pral di w la mèt la. Men li, n ap antre nan dil kokayin, epi pil zam ap debake sou non mwen ansanm avè w, epi n ap fin dedwane yo, n ap bay ti jèn zam, epi kidnape moun, fè kòb pou nou menn. M p ap janm ka aksepte bagay sa ansanm avè w. Baz, tande byen, zanmi m ou ye, zanmi m ou ye, konpatriyòt m ou ye, tande, tande. M p ap ka aksepte l ansanm avè w. Waw, tande. Paske mwen menm, m rele w la, m rele w la pou m te ka panse men sa n ap fè, kounye a gade sa w vin di m. Men non tande, lè n fin fè bagay sa yo nou fin plen pòch, nou pral batay pou pèp. Si n al travay pou pèp kounye a la, n ap mouri menm jan ansanm ak prezidan wi. Ou wè kòman prezidan mouri, e n al travay pou pèp wi frè m. M pa ka aksepte sa nan men w. Ah depite. M p ap ka aksepte l nan men w. Non. Pa fè sa. Si w pa, sa w vle m fè kounye a la? Non. Sa w vle m fè depite? Reflechi, reflechi. Si w ap ka fè yon lòt bagay a pwòp tèt pa w, ou mèt fè l pou kò w. Mwen menm, m p ap apiye w nan bagay sa. Depite, tande, tande. Ou wè, m tèlman konfye w, m tèlman kwè nan ou, kot sekirite m? M pa mache ak sekirite, m di ke yon bon grenn zanmi m depite a, m la m fè sekirite. M pa nan mache ak sekirite. Non, m p ap aksepte l non mwen. Waw, depite. Ou detounen m la. Ou detounen m depite. M ap mal viv menn. Lè kounye a lè m fin byen viv, ou fin byen viv, pitit ou, madanm ou fin byen viv. Men sa k pase? Pèp la pral viv. Men sa k pwoblèm nan. Mwen menm mwen rele w pou vin lakay mwen, anndan kay mwen pou w vin pale yon bagay kòmsi anpe vye bagay k ap plede fèt, se sa w vin di m. Men, èske li pa, sa m di w la pa bon depite? Non. Non. M p ap janm aksepte bagay sa nan mwen. Sa k fè l pa bon depite? Paske pou jan ke peyi ap dewoule, kidnapin tout kote, atò m rele w pou vin pale yon bagay ansanm avè m, se sa w vin di m. Se sa pou m di w, paske la, li enpòtan sa w di m nan menm. Aprè kounye a, tande, tande, men sa n ap fè pi fasil. Men sa m pral fè pou ou. Ok. Ban m rele madanm mwen pou l pote yon bagay pou bwè, paske genlè se Se bwè w poko bwè, sa fè w pale bagay sa. Cheri! Tande, tande, si m poko bwè, m ap pale konsa, e lè m bwè. Wi, cheri. E, parèt avèk yon bagay pou mwen, senatè a bwè mwen, silteplè. Depite, m pa konprann kòman w pale menm. Yo, grenn 5 fò gadon madanm mwen menm. Epi jere l byen wi. Mesye m pa rete m ale. Mwen pa gen cho non bòs. Pa gen cho non bòs la. Ya, one love wi. Ya. Ya. Shit man, mesye. Pa gen bagay nan men nou la. Nan la kounya wi men. Bagay nan la kounya men. Pa jwe la, nan granmoun. Yo tchou, toujou ap jwe wòl timoun papa. Chanje bagay yo. Antouka mesye mwen, m fè l wi mesye, avèk ki nou pral mèt men m fè l. Yo, piti, m wè w cho papa. Wè sa k nan men w lan papa, konn kisa l ye tande frè. Yo men, wè nan kat misye la men. Yo, piti sa fè, ap fè w fann tèt nou inosan wi tchou. Men sa n ap fè menm la. An menm tan papa, n ap tann lè bòs la vini menn, n ap pale ak bòs la menn pou bòs la aranje misye menn, paske m pa konprann misye menm non menn, misye ka kòz yo fann tèt nou papa. Nou ka pale a bòs la sou sa menm. Bòs nou ka pale a bòs la sou sa papa, se nou k ap wè, paske m wè piti sa papa, m pa konprann piti a, wè mache l. Ti inosan menm, shit menn. Kèt mesye, m rele l li pa pran apèl la. Bon m eseye rele manzè ankò tande. Alo Alexandra, kòman w ye la? Anfòm wi, kòman w ye kòkòt? Ah bon mwen anfòm wi, e ou menm? Anfòm, e pa m pa janm tande w menm. Ah ou konnen mwen la pafwa, kòman senatè a ye? Anfòm, senatè lan la ou konnen, ap travay di. Ebyen sa wi, fòk di sa kanmenm. An pasan, yon di m dòmi tande w, m pa gen anpil a di avè w non. Ma tande m ale. Non, m te byen bezwen w tou wi. E vre? Kilè w ap pase lakay la? Ah bon, m pa konnen, ou konnen ou konn envite m lakay ou, mwen de pa voye w pa envite m lakay ou. Ebyen, petèt, mwen m a gentan di w. M ap ekri w, epi m ap fè w konnen kilè pou w pase kote m paske m bezwen w pou m ka fè w regle yon bagay. Tande? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò kòkòt, pòte w byen. Ou menm tou. Yeah. Bye. Bye. Se nan Alexandra k ap vin di m pou m al envite l, l ap envite m lakay li. Konnen l pa konn ki plan m gen pou li wi men l ap envite m lakay li. Kite l envite m lakay li. Li byen fèt l ap envite m lakay li. Sa twò piti devan je m tande madan senatè. Senatè de what? M pral fè konn kiyès kiyès ki ka madan yon senatè. Hey! Non, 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 m pap ka pran sa nan men w. Sa vle la depite? Non, m pap ka pran. Depite, m ap byen pale avè w monchè men. Non, m pap ka asepte bagay sa. Sa li ye, men sa li ye. E m pap ba w manti, ou fè m vrèman, vrèman nève. Men poukisa w nève? Non, paske m rele w pou m vin pale yon bagay serye ansanm avè w, se sa w vin di m. Sa li ye la? Sa m di w la se nan reyalite w. Èske, ban m di w, ou pa wè tout nèg yo nèt. Kisa yo fè? Se antre nan dil, bay jèn yo zam mèt la, fè kidnapin epi pou kòb la ap brase. Ou konn sa m te panse? M te panse w t ap vin la a pou w vin di m, men sa nou pral fè, men sa nou pral fè, men sa nou pral fè. Tande sa w vin di m. Men sa m di w la pa reyalite. Non, m pa apresye sa. M pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l ditou, ditou, ditou. Ah monchè, kot madanm nan? Rele madanm nan pou ton ti dlo non. M swaf fèm. Paske men jan m ye a la m swaf verite. Cheri! Wi bebe! Cheri! Wi cheri! E pote yon bagay pou nou pou n bwè la. Ok. Depite, al pase papa. Non, m pa pase tout nan. Senatè a. Hola. Salut madame sénat depite kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm? Byen. Nou la nan fòm n ap batay avèk lavi a. Ah, se sa l ye wi, se sa l ye wi. Paske ou konnen, si nou pa chita pale, p ap janm gon chanjman. P ap gen chanjman. Fòk nou pale de tout fason, pale. Dyalòg. Ok, bon, donk ti bagay la pou la. Ebyen ok, mèsi. N ap pran ti bagay. Epi apre sa, n ap mande depite a, n ap diskite yon bagay la. Ok. M ka mete pou nou wi. Ah ben, ok, chéri. Ebyen ok, m mete pou nou, bon m pa konnen si n ap kontinye pale pou kò nou. Non, n ap kontinye. Nan kwizin nan la. Anben ok, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Ok, dakò. Ok bebe. Antann nou, paske fòk gen chanjman. Wi, n ap antann nou. Anben ok, dakò, bye. Dakò. Depite, gad kòman n alèz. Sa. alèz la, ou pa wè sa menm. Yo, fòk bat pou vin pi alèz toujou. Yo, m pap ba w manti, m alèz anpil mwen menm kote w wè m ye la. E poutèt sa menm, mwen goumen anpil pou m rive kote m rive a la. Depite, ann bwè, ann bwè. Gade, bèl bagay! Monchè, m pap ka asepte bagay sa. M pap kapab. M pap kapab non. Depite, pa di w pap ka, ou pap kapab, pa di sa menn. Pa di w pap kapab menn. Kòman w pap kapab la menn? Yo, fòk nou fè kòb, fòk nou brase vi a menn. Bon, bon m di w yon bagay, si w vle fè sa pou kò w, mwen t fè l. Mwen menm, m pap ka ede w. Gade, bon, depite, jan m di w la, e m gon reyinyon m pral fè la menm, m pap tèlman rete paske, wi, lè a ap avanse, m prale. Bon bagay, paske jan ke bagay yo la menm. M prale. Anben, n ap wè ankò paske. Panse ansanm avèk sa m di w la menm. Anben ok, pa gen pwoblèm. Yeah.